kounye epi m plase yon kòmand 900 galon dyezèl nan Total. Demen ap fè 9, 8, 15 jou depi m plase yon kòmand dyezèl nan Total, pa yon galon yo pa livre m paske yo pa genyen. Yo pa genyen e bon, m aprann ke gaz la ap vini jedi, jedi maten. Men se yon gaz ki te sipoze rantre depi le 4. Yo di le 4, yo di le 7. Finalman, yo te di yè, yè dimanch lan l t ap rantre. Yo te di yè swa. Finalman, yo di l ap rantre le 23. Ban m poze w kesyon sa, kiyès ki fè kòmand gaz la menm? Kòmand gaz la, se moun ki genyen apèl dòf la ki plase kòmand lan. Gon apèl dòf ki fèt, gon tout konpayi yo bide. Men il paraît ke konpayi ki genyen apèl dòf sa a, se pa yon konpayi ki genyen abitid trete nan kesyon karbiran. Se pa yon, nou gen 6 konpayi petwolyè an Ayiti, se pa youn ladan yo ki genyen l. Se yon konpayi nou ka di se yon endepandan, se yon konpayi endepandan. Il paraît ki p ap evolye nan sektè a ki gen apèl dòf la. Sa vle di ke li pa konnen, li pa konnen, li pa konnen sikwi a byen, li pa konnen mache a byen. Kòmsi li pa konn, yo pa abitye fè sa. Jisteman, pou mwen menm, reta, se paske moun ki gen apèl dòf la, li pa konn sektè a, epi li gon peryòd pwobatwa. Radio Mega. Ebyen, l ap aprann. Pou mwen menm, se yon jwèt, epi ki pèmèt ke nou nan sitiyasyon sa a, kote ke gon pakèt antrepriz la ki fèmen, Brasri Nasyonal prèske pa ka pwodui. Gon rarte de byè, gon rarte de yon pakèt pwodui. La Couronne prèske pa ka pwodui. Gon famasi nan 48 lan, depi lè Kadis yo te peye Kadis, yo te boule anndan an, anfas Dèlma 19 la, se famasi sa ki sanse ranplase Kadis sou Dèlma. Yè, medsen an rele m, li di m l ap fème, li gon jeneratris 100 kilowat. Epi sa k pi di, sa k pi, sa k pi di an, pa gen kouran tou. Sa vle di se yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. Enben, ann di depi Ayiti egziste, se premye fwa nou twouve nou nan yon sitiyasyon konsa. Mwen menm, mwen gen 20 tan, 20 tan nan sektè a, se pou la premyè fwa nan vi m, m ap viv yon sitiyasyon konsa, kote ke menm pou dèlko m mwen pa genyen. Èske. Lotre jou se ka yon zanmi m ale li retire gaz nan jeneratris li l banm pou m mete nan dèlko m paske m pa t imajine ke mesye yo t ap kite peyi a an pàn gaz depi plis ke 15 jou. Depi plis ke 15 jou nou pa gen dyezèl. Ok, men sa, men sa, men sa, men sa m aprann tou nan 5 konpayi yo ki ap fonksyone sou teren an, yo di m ke nan dènye kagezon yo la, Kimazou te pran, te kòmande 25 mil baril, Dinasa te kòmande 70 mil, Total te kòmande 80 mil baril. Sa vle di ke kèlke pa, gen 2 lòt konpayi, DNC, si w vle, avèk Capital Invest, yo pa t kòmande yo menm. Sa vle di ke se sa ki kanmenm pwodui rate a, se paske te gen yo 2 a ki chwazi pa kòmande. Èske si Kimazou ou Bandari, Dinasa, si yo di tèt yo pa egzanp, yo p ap kòmande ankò, èske sa vle di klèman ke nou ka nan yon sitiyasyon kote ke pa genyen gaz menm nan peyi a? Bon, mwen pa kwè ke se 2 konpayi sa yo ki pa kòmande ki fè nou genyen rupture de stock drastik sa a. Poukisa? Se yon gaz ki te sipoze rantre depi le 4. Non, men yo di m, yo di m, yo di m, yo di m DNC genyen, DNC gen dizèl. Bon, non, DNC pa gen anpil stasyon. E dayè, DNC pa vann tout stasyon yo. DNC se de stasyon ke kote ke se li menm k ap jere. An, se stasyon pa l li vann li menm, se stasyon pa l. Se stasyon pa l, pa l. Paske selon enfòmasyon m gen la, yo di ke li menm li gen anviwon on 100 mil galon gazolin ki disponib pou tèt li. Ebyen, jisteman. Dizèl, dizèl. Li gen anviwon de 100 mil galon dizèl. Wi, si l genyen, li kite l inikman pou stasyon ke se li menm ki fè stasyon epi se li k ap jere l. Radio Mega. Ebyen, li pa reprezante anyen. Men rupture de stock ke n gen la, se pa paske te gen, si se vre, te gen 2 konpayi ki pa t kòmande. Se menm jan lotrejou, M ap di w, Mesye Guerrier, l'autre jour, ou te di m èske 250 000 baril gazolin ka fè nou 1 mwa edmi? Nou konsome 22 000 baril tout pwodui konfondi pa jou nan peyi a. Nan 22 000 baril tout pwodui ke nou konsome a, gazolin reprezante 60 pousan ladan l. Lè w fè 22 000 baril, ou miltipliye l pa pwen 60, li ba w 13 200 baril gazolin nou konsome pa jou. Nou te gen le 16 jen, 16 jen te gen 250 000 baril gazolin ki te rantre. Ou pran 250 000 baril gazolin ki te rantre a, total la, ou divize l pa konsomasyon gazolin pa jou nou, ki se 13 200 baril gazolin pa jou, li ba w gazolin pou 18 jou. 250 000 divize pa 13 200, li ba w gazolin nan te vin la pou 18 jou sèlman. Ò, se poutèt sa, depi le 2, 3, depi le 2, 3 jiyè, nou te gentan an pàn gazolin. Erezman, bato gazolin nan vini le 5, dimanch le 5 jiyè. Ou wè sa m di w la? Li vini le 16, mwa a te pote 30 jou. Epi, depi le premye 2, nou te gentan an pàn gazolin. Ki sa k pase? Lòske gen rupture de stock, pa gen gazolin, ebyen, bato a rantre, kantite jou pou gaz la fè a, l p ap janm fè l. Gon seri de moun ki trè pridan k achte pou yo mete lakay yo. Epi tout stasyon gaz yo, tankou dyezèl ki pral rantre la, l ap fini yon moman. Paske tout stasyon vid, gen de stasyon gaz ki gen kapasite de 40 000 galon gaz. Ebyen, otomatikman, ki sa y ap fè? Y ap kòmande pou yo full tout kiv yo. Ou konprann? Epi, ou wè, premye kamyon gaz ki pral soti, ki pral sou stasyon yo, yon jounen, tout ap fin vann. Epi, moun sa pral kòmande ankò. Dezyèm kamyon gaz li pral resevwa, nan yon jounen, nan mwen de 24 è tan, l ap fin vann tout. Èske si yo ta fè de pi gwo bato vini, yo fè plis gaz antre, bon, nou gon pwoblèm de stokaj. Mwen aprann ke genyen DCN k ap, DNC k ap konstwi de sitèn de 100 000 galon de, e pa 100 000 baril non, se 100 000 baril oubyen 100 000 galon? Sitèn yo se an baril oubyen an galon, sitèn yo? Se an baril, se an baril ke. Enben, m kwè gen, y ap konstwi de sitèn de 100 000 baril. Men kounye a, èske w pa panse kòmsi youn nan pi gwo pwoblèm nou gen la, se pwoblèm de stokaj, piske jodi a, kapasite de stokaj nou gen, se sèlman pou 20 jou? Ebyen, jisteman, tande, lè w gen yon kapasite de stokaj de 20 jou, dè ke lè w plase kòmand lan, gen yon delè de livrezon ki genyen. Lè w ap plase kòmand lan, fò w fè tout kalkil sa a, epi ou sipoze gen yon stòk de sekirite. Fò w rantre tout sa a nan kòmand lan ke w ap plase a pou di ke ou gen yon delè de livrezon ke y ap livre w. An di y ap livre w gaz la, lè w fin plase l, se apre 8 jou ke y ap livre w li. Fò w di ke fòk ou genyen yon stòk de sekirite. An di ke ou sipoze gen gaz pou 4 jou ankò. An di stòk de sekirite se 4 jou. Sa ba w 12 jou. Yon fwa kòmand gaz la rantre, otomatikman fò yo ta gentan plase yon dezyèm kòmand, wi. Se menm jan w ap jere yon magazen, w ap vann diri. M ap pran egzanp ki trè senp, trè, trè, trè senp. Ou gen yon magazen, ou vann 100 sak diri pa jou. Kapasite de stokaj ou se 5 jou. Kapasite de stokaj ou se 500 sak diri. Ou vann 100 sak diri pa jou. Lòske ou kòmande diri an, y ap pran 2 jou pou yo livre w 500 sak diri a. Kisa ou gen pou fè? Ou gen enterè pou chak fwa ke ou rete 300 sak diri pou plase yon nouvèl kòmand. Ou wè sa m di w la? Li senp tankou le bonjou, men sepandan, se moun k ap plase kòmand lan ki pou ke fè kalkil delè de livrezon, plis fò n gen stòk de sekirite pou lè n plase kòmand lan pou n tann, pou n kontinye operasyon an ap vann, pou ke gaz nou li pa gentan fini. Kòm pwopriyetè de ponp a esans, kòm pwopriyetè de ponp a esans, èske w okouran ke genyen dispozisyon k ap pran pou ke plizyè pwopriyetè de ponp a esans fèmen ponp yo? Radio Mega. Bon, gen de desizyon ki pran, fò m di w tou, tankou yo retire 5 goud 83 sou chak galon gaz Sètadi yo ajiste, yo ogmante 5 goud 83 nan estrikti de pri ke w gen la, Leta mete 5 goud 83 an plis sou chak galon gaz ke n te konn achte. Li diminye nan maj nou deja. Li diminye nan maj nou. Konbyen maj ou te ye? Konbyen maj ou te ye? Ann pran pa egzanp gazolin nan. Gazolin nan li te 35 goud avèk, bon, lò, ozanviwon yo retire 5 goud, yo mete 5 goud sou pri dacha nou. Pri n ap achte l la la, sou chak galon gaz, lè w wè prezidan te pale nan mwa jen an la, yo diminye nan maj nou de 5 goud e yo fè l tou pou enpòtatè yo, pou konpayi petwolyè yo. Boukante lapawòl. Alòske depans nou se an dola ameriken. Depans nou se an dola ameriken, pàn, nou gen de pàn souvan, gen de pàn souvan, epi premye kliyan stasyon gaz la, se nou menm. W ap gade, ou gen, mwen gen yon jeneratris ki 90 kilowat, li konsome yon pakèt gaz. Men èske, èske, èske w konnen tou nan menm estrikti de pri sa a, Leta pèdi yon bann lajan tou? Pa egzanp, frè de verifikasyon Leta pa touche l, e dwa de dwàn Leta pa touche l, èske w okouran de sa yo tou? Wi, nou okouran estrikti de pri a, Leta li pa touche sa tou. Sa vle di gen yon bagay yo rele dwa dasiz Leta pa touche l, genyen asiz varyab ki se 6 goud 80 Leta pa pran l, dwa de dwàn nan 60 goud 98 Leta pa pran l, epi gen 9 goud pou frè de verifikasyon Leta pa pran kòb sa a. Se vre, men sepandan, Leta twouve l dan lenposiblite l pa ka moute pri gaz la. Se pwoblèm sa a. Ou konprann? Se pwoblèm sa ke n gen la a. Ou konprann? Nan lòt peyi, nan lòt peyi, kouman sa fèt? Èske se Leta k fikse pri gaz la nan lòt peyi oubyen se, ann di, distribitè a oubyen konpayi yo? Kouman l fèt nan lòt peyi? Bon, w ap gade Ozetazini, lòske w vwayaje, e w ap gade prèske chak konpayi yo oubyen chak stasyon yo, yo gen pri pa yo. Yo gen pri pa yo, m panse ke mache sa, mache, moun sa yo gen yon politik bokou pli liberal ke nou menm. Nou se yon ti peyi, e nou pa gen pwoblèm ke se Leta ki fikse pri a. Men pou mwen menm, pwoblèm Leta a, gouvènman sa a gen la a, se paske moun yo di ke lè gaz la desann, Leta pa desann li, lè l monte, Leta pa ka monte l. Leta gen difikilte pou l ajiste pri l lè gaz la monte sou mache entènasyonal la. Se sa k fè gen yon seri de taks ke Leta pa ka pran. Ou konprann? Se pa vle Leta pa ta vle touche taks sa yo non. Se paske lè pri a desann, li pa desann li. Lè pri a monte, pèp la di non, li pa kite l monte. Nou konnen sa gen 2 zan de sela, e ki sa pèp la te fè lòske pri gaz la te monte. Trè byen, men èske de Brezil nan Copa America. Ou wè m prale trè vit avè w, men èske se konfime vre genyen posiblite pou plizyè ponp kanpe travay? Bon, mwen menm pèsòn poko kontakte m ladsi, men gen gwòy nan sektè a, gen gwòy, gen pale anpil nan sektè a paske nou sanse ajenou la. Epi dayè, w ap gade mwa dènye, nou te fè 15 jou nou pa t gen gaz. Mwa sa a, nou gen 15 jou, mwa dènye nou te fè 15 jou nou pa t gen gazolin, mwa sa a nou gen 2 semèn nou pa gen dyezèl. Ò, ou konprann, w ap vann avèk yon sèl pwodui kounye a la, kote ke biznis lan li vin pa, li pa rantab ankò. Paske si nou gen kerozèn, nou gen gazolin, nou gen dyezèl, n ap vann lè 3 pwodui, pa gen ripti de stòk, nou kapab fonksyone. Men, chak 22 jou n ap vann gaz la kounye a. Men ban m di w, Renan, m twouve ke 30 goud sou yon galon gaz nou fè a, m pa konnen nan biznis, m ap bay chif yo. Si w kòmande 9000 galon dizèl, pa egzanp, ann di 9000 galon gazolin, sou 9000 galon gazolin nan, ou fè 270 mil goud. E m pa konnen, men m remake nan d'autres pays, mwen, Etazini, pa egzanp, oubyen Kanada, bon, Etazini notamman, ponp yo, nèg ponp yo, yo toujou gen lòt aktivite yo mete anndan ponp lan, tankou ou wè toujou gon ti makèt, toujou gon ti bagay. M gen enpresyon gaz la, e pa yon aktivite ki jenere anpil, anpil, anpil pwofi, men yo kanmenm oblije e anekse avè l d'autres questions, tankou Mwen wè yo met, yo toujou gon ti boutik, yo toujou gon on depanè la, yo toujou gon ti bagay, kòmsi lè w ale ou jwenn. Men kisa k eksplike nou menm e nan gaz la sèlman n fokis, malgre nou gen espas pou n ta fè lòt bagay? Ok. M pral di w, mesye Guerrier, Etazini, moun yo gen kouran 24 sou 24. Mwen menm la, jodi a fè m 15 jou, m pa janm wè kouran ditou, ditou. Radio Mega. W ap fè, ou pa ka gen yon jeneratris ki pou fè 3 zan l ap fonksyone nan yon peyi konsa. E jeneratris lan, sèvis sa yo vin fè pou ou an se 1 dola ameriken. Tout pàn jeneratris lan se 1 dola ameriken. Yon stasyon gaz minimòm sipoze gen 4 ajan de sekirite, 2 maten, 2 aswè. Ebyen chak ajan sa yo, pou 4 ajan sa yo, ou genyen 140 000 goud pou 4 ajan sa yo ke w ap peye. Boukante lapawòl. Wè. Se de, an Ayiti gen de depans adisyonèl ki pa genyen laba. 140 000 goud, 140 000 goud pou 4 ajan sekirite? Pou 4 ajan de sekirite. Chak mwa? M kwè l plis ke sa. M gen yon kote m gen 2 ajan, m peye 77 000 goud. Chak mwa? Minimòm, anpil stasyon se 4 ajan de sekirite. 2 fwa 77 000 goud. Wè. Gon ajan sekirite k ap. Adisyonèl. Epi tout pàn nou se an dola ameriken. Jounen jodi a, ou bezwen ozanviwon 120 goud pou 1 dola ameriken. Ou pa menm ka jwenn dola a. Gon ajan sekirite, gen ajan sekirite k ap tande gwo chif sa yo, l ap panike. Antouka.